Sa ka parèt, sa n ap gade la a, se. Jedco. Sa w di m lan an? Ey, silvouplè mwen. Sa n ap gade la a, s on mizik. Bon, ankò misye se cho l te konn fè. Kounye a li gentan nan fè mizik. Bon, koze a pran yon lòt dimansyon. E la m bezwen konnen de ki premye, de ki manigans. Bicha pè demen an silvouplè mwen. Sa n ap gade la a, s on videyo mizik, ann gade ansanm. Santi m fatige. Santi m fatige. Oh! Gad on bagay! Gad on rejeton! Santi m fatige. Ki mele m avè w? Bicha, oh oh! Ok klass, daprè nou menm, kisa n panse mizik sa genyen? Jimmy Léger! M wè w mal pou reponn. Kisa w genyen? Mizik la pa chantab. Pa nève m non la! Bicha sak pase? Kot ti mezanmi? Li pa tandab. Te mande Bondye m pa di tout sa m pote de di. Patizan, kite nèg la fin di sa lap di a aprè sa wa fè sèmon an. Ou mèt kontinye. Li pa dansab. Ok, sak gen ankò? Tann, tann, wowowowo! Zanmi, fò w tann vre wi. Epi dènye avètisman. Sinon, m ap mete w deyò. Met tchanpan an deyò. Non, mwen poko pastè Amel. Talè m ap mete l deyò. Ou mèt kontinye frè m. Li pa postab, li pa tiktokab. Kyèt! Sa fèk vini. Kijan? Li pa tiktokab. Waww! Mèsi, mèsi, mèsi. Zanmi, kounye w gen aksè pou pale. Èske mizik ou an bon? Reponn pa wi ou non. Talè, tande byen, ok. Kyèt manman! Ou pa bezwen joure l. Zanmi, s on kesyon yo poze w, èske mizik ou an bon? Reponn pa wi ou non. Senp kòm bonjou. Oh, apa m bon la? Blan, afè pa nou. Pa pale avè m! Pa pale avè m! Ou pa wè pa gen moun ki anvi pale avè w. Kisa w gen? Kesyon pou reponn. Nou konn repons lan deja wi, men nou vle tande l nan bouch ou, asepte ke mizik ou an pa bon. Ok, mizik la pa bon, pa gen pwoblèm. Ou menm pran w la. Se sa fè ri, men se vrèman malere.